eksplike rezon pou lakèl nan lòt videyo a ki fè moun Noe yo, moun sa yo gen madichon. Nou pral kontinye nan Matye vèsè 15 pou wè jan Bondye rele gwoup de moun sa yo chen. E Jezi pa Bondye. Jezi se yon nèg ki dou, ki gen lanmou nan kè l. But Jezi osi se yon nèg ki strik. Lè ou wè li di w pa fè yon bagay ou fè l, l ap trete w. Sa vle di chen pi mal ke lèt imen. Moun sa yo, lefètke yo toujou ap fè, y ap fè krim, y ap fè maji, y ap fè sakrifis, y ap touye moun, y ap touye pi pwòp pitit yo, Bondye, Jezi rele yo chen. On fi kote ki gen yon timoun ki gen demon sou li, kounye a la, li vin mande Bondye èd. Jezi èd, m ap plede di Bondye, li vin mande Jezi èd pou retire demon an. Jezi pa menm reponn li. Sa k fè Jezi retire demon an sou timoun nan, se paske l aksepte nan gwoup moun li soti yo, se chen yo ye vre. E li di, li vini, bon, li montre Bondye li se yon moun ki enb. Bondye retire demon an. Sa nou aprann nan istwa sa, se ke lè ou wè ou gen yon timoun, an premye, ban m ale nan eksplikasyon poukisa, atann, 2 minit, ban m kontinye an premye nan premye videyo a. So, sa nou te aprann nan bagay, nan madichon Noe a. Noe pa madichonnen Kam dirèkteman, li madichonnen pou Kanaran, pitit Kam. Sa vle di pawòl la te vize yon liy fanmi espesifik, pa tout pitit Kam, pa tout yon ras, pa tout yon pèp sou latè. E se la m vle vini. Lè w wè ou se yon pèp, w ap fè mechanste, w ap rann ras ou mechanste, w ap osi modi peyi a. E se sa ki rive an Ayiti. Se sa ki rive an Ayiti, gen yon Ayisyen, wè m gen san Ayisyen a 100%, mwen menm, aprè m fin li pawòl Bondye, nenpòt moun ki pa vle ras li marye avèk yon Ayisyen, nou pa ka fache. Paske lè w wè w gen de bagay w ap li, n ap rele rasis, rasis, tout bagay se rasis, non. Bondye gen dwa e devwa. Si Jezi pase lalwa gen yon gwoup de moun nan labib, moun jwif sa yo gen yon 7 gwoup de moun, mwen pral di nou yo nan videyo k ap vini plis pi fon, pwofon an, la pwochèn videyo, pou yo pa marye, e moun sa yo se abominasyon yo t ap pratike e yo pa janm mande Bondye padon, yo se de timoun rebelyon, moun sa yo si w wè ou melanje san w avè yo, y ap mete pwoblèm nan ras ou tou. Alò nenpòt ras ki pa vle marye avè nou, nou pa repanti, nou pa ka fache kontre yo, nou pa wè sa k ap pase an Ayiti, fòk nou onèt avèk tèt nou. Sa k te pase nan Labib, se sa k ap pase lakay nou. Nou.